Pami tout sistèm k ap detwi Ayiti, yon nasyon yo, gwo nasyon yo, se menm k ap detwi Ayiti. Pou notre propre indépendance. Yo fè n peye 21 milya 591 milyon 535 mil 571 pwen 47 dola pou n rekonèt pwòp endepandans nou batay pou li. Paske se yon kesyon de sistèm k ap detwi Ayiti. M pral touche sa, au-delà des systèmes de grandes nations. Dayè, an 1915, nou genyen Lèzetazini ki kenbe Ayiti nan gòj jiska nos jours. Paske lè sistèm, gon sistèm k ap detwi nasyon an. Yon sistèm k ap detwi nasyon an. Dayè, Ayiti, jan apot wè sot di l la, Ayiti s on pèp beni. Ayiti gon sistèm trinitè ladan l ke moun pa konnen. Dayè, lòske lè kolon t ap vin dekouvri Ayiti, se te avèk 3 bato. La Nina, La Pinta e la Santa Maria. Notre devise li gen 3 bagay ladan l, libète, egalite, fratènite. Lorsqu'on parle de l'indépendance d'Haïti, on parle de Christophe Colomb, Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture. Lorsqu'on parle de révolution des Boukman, li te fèt nan 3 lye, ki se Clément, Turpin et Laquille. Nan 3 lye. E yo di nou drapo Ayiti a gen 2 koulè, li gen 3 koulè. Wouj, ble e gon blan nan mitan. Kidonk ann Ayiti gen yon sistèm trinitè anndan l. E te gen 3 nèg ki te ede Boukman nan seremoni l lan, ki se Jean François, Biassou e Jeannot. Est-ce que je peux avancer? Est-ce que je peux avancer? M pral antre kounye a nan viv bagay la. Piske se yon sistèm ki kenbe nasyon sa an otaj, Dieu aussi, dans ce temps-ci, il est en train de susciter un autre système. Amen. Come on, come on. Avance. Ok, je vais aller maintenant dans l'histoire des enfants d'Israël. La Bible dit, lorsque Jérémie li pwofetize la captivité des enfants d'Israël, yo gen pou yo pase 70 ans en esclavage. Mais la Bible dit, lorsque tan rive, lorsque tan rive, la Bible dit, pandan ke Daniel ap li sa Jérémie te ekri, li wè ke le temps est écoulé. Et lorsque le temps est écoulé, la Bible dit, Daniel antre nan priyè pou l di, Bondye, men sa ou te pwofetize sou pèp la, kounye a tan rive. Pami tout sistèm ke Bondye ap voye kounye a pou restore la nation haïtienne, l ap voye yon sistèm trinitè ki genyen les prophètes, les enseignants et les bâtisseurs. Ki vle di, yon Daniel, yon Esdras e yon Néhémie. Amen. Come on. My God. Amen. Èske m ka avanse? Avance, avance. On ne peut pas combattre l'onction prophétique. Jamais. E sa apot wè sot di w. Paske se pwofèt yo k pou kanpe pou di Bondye, voici le temps est arrivé. Se Daniel ki kanpe, li di, Seigneur, le temps est arrivé. Li antre nan yon jèn de 21 jours. Li di, Seigneur, le temps est arrivé pour sauver la nation d'Israël. Paske mwen wè Bondye kòmanse ap leve des prophètes nan nasyon sa pou di, Seigneur, le temps est arrivé de la délivrance d'Haïti. Remekende broche telemeketuzava. Li prone mekuza tapaha. Hein? Paske yon pwofèt tout d'abord, li se yon gadyen de yon nasyon. Yon pwofèt tout d'abord, li au-dessus de yon nasyon. Lorsque Dieu rele Jérémie, li di Jérémie, je t'appelle au-dessus des nations. Lorsque ou se yon pwofèt, ou se yon gouvènè espirityèl. Lorsque Jovenel Moïse deside, nou menm nou ka deside pou nou kontredi sa l di a. Parce que il est dans la nation, nous sommes sur la nation. Est-ce que je peux avancer? Est-ce que je peux avancer? My God. Hey, come on. Hein? Est-ce que je peux avancer? Yon pwofèt, m sot di, non sèlman li au-dessus des nations, men yon pwofèt, se li menm ki pote benediksyon nasyon. Yes, amen, amen. Amen. La Bible dit, Kamado sobre. Èske n ka di avance, mesye? Avance, prophète. La Bible dit, lorsque Élisée, li fin resevwa le manteau d'Élie, li fin resevwa le manteau d'Élie, les fils des prophètes ki te la, yo vin kote Élisée. Yo di Élisée, le séjour de la ville est bon, mais l'eau est mauvaise. Le séjour de la ville est bon, mais l'eau est mauvaise. Ki vle di, klima peyi a bon. Hein? Atmosfè peyi a bon. Men sa k pou rann peyi a pwodiktif, li modi. Amen. Paske Jozye te gentan pwofetize malediksyon. Ho, ho. Se menm jan pou Ayiti. Le séjour d'Haïti est bon. Tout moun wè klima Ayiti bon. Tout moun wè nou gon bon klima. Tout moun wè nou gon bon pozisyon jewografik. Tout moun wè nou gen bon, kòman, tout sa k bon yo. Men pou otan, poukwa Ayiti ne produit pas? Poukwa? Paske l'eau est mauvaise. L'eau est mauvaise. Et la Bible dit, Élisée di, ban m yon asyèt ki se la structure. Ban m yon sèl, mete nan asyèt la. Epi mwen menm m pral mete l nan dlo a pou m aseni l. Ekoute, ekoute. Poukwa a Lestè, tè Lestè a ki ka fè diri, epi n ap konsome 16 pousan de diri lokal tout se aletranje? Paske sejou a bon, men peyi a modi. Men apati de jodi a, nou pwofetize ke tè Estè, Lestè a pral fè diri. Li pral fè diri dans le nom de Jésus. Nou ase konsome diri aletranje. Men apati de jodi a, nou deklare ke tè Lestè a pral fè diri. Au nom de Jésus. Come on. Come on. Hey. Ekoute, poukisa tout sa n ap itilize se a leksteryè di peyi? Men pou otan, nou genyen Latibonit ki ka fè lalo. Nou genyen Jeremi ki ka fè lam. Nou genyen Okap ki ka fè pwa. Nou genyen bannann ki ka fèt ki kote ankò? Akayè. Nou gen plizyè kote nan nasyon an ki ka pwodui. Men, nou bezwen dèzòm de Dye pou aseni tè nasyon an. Mesye, èske n ka leve men ansanm avèk mwen? Pandan w ap li, w ap koute live la, ann kòmanse priye, nou pral aseni tout tè nasyon an. Rebeketo robo shete lebebe. Rabagada robo shete rabababa. Mande rebeketo robo ko shete rebebebe. Rebekoto robo ko shande lebebebe. Rebeketo robo ko shita brada da bababa. Remekinde broko shete rabababa. Leketo broko shete. Li broko shete. Nou deklare ke Lestè li fètil. Nou deklare ke Jeremi li fètil. Nou deklare ke Latibonit li fètil. Nou deklare ke Pòdepè li fètil. Nou deklare ke latè Dayiti li fètil. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Rebeketo robo ko shete. Rebeketo robo ko shete lebebebe. Rebekoto robo ko shete. Dans le nom de Jésus. Mesye, poukisa menm ze ke n ap itilize se a leksteryè di peyi? Poutan nou gen poul nan peyi a. Menm bannann n ap itilize, se lòt bò l soti. Kounye a pou manje yon fig Ayiti, ou peye l pi.